Senyè. Mèsi, Senyè. Ala w gran, Senyè. Ala w gran, Senyè. Ala w mèveye, Senyè. Ala w mèveye, Senyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. E mwen remèsye le Senyè pou gras li. Aswè a, li pèmèt ke nou la ansanm avèk ou. Konnen diran depi dimanch dènye, gen yon tèm ki ap preche pa bò isit. M pa sonje l non, m pa konn si gon moun ki ka fè m sonje l silvouplè. Se Matye chapitre 20, vèsè 44. E nou kwè premye jou dimanch la nou te la. E sèvitè a te vini ak yon kesyon, kilè li ye? Nan premye mesaj la, e li te touche anpil, anpil referans ki vini avèk yon sèl koze a. Sa vle di se menm jan ou prale Jomeka, gen anpil kote ou ka pase pou al sòti Jomeka. E aprè dezyèm jou an, m kwè m te la, e sèvitè a t ap preche, e li te di ke nan menm pasaj la, gen randevou ou kapab rate, ou kapab reschedule li, ou ka mete yon lòt randevou. Sa vle di randevou sa li menm, si w rate l, ou pèdi ni sak ni krab. Nou di Bondye mèsi e m koube m byen ba devan sèvitè nou frè Rovens, byenke chak jou nou mande pou li fri, m sezi lè m wè se li ki t ap rele m aprèmidi an, li t ap mande m lè sèvis la, e pandan pastè ap priye la a, m tande l priye pou li. M vrèman mwen di Bondye mèsi. Se sou sa l ye lè ou wè ou pa wè yon mouton, petèt lè w konnen li gare nèt, tandiske li kapab elwanye yon jou konsa, rete nan lapriyè w ap wè l rantre. E nou espere m gen enfòmasyon frè Robens kanmenm, sè ke se travay li te rann kont li pa la a fanmi l. E jis avan nenpòt lè li gon posiblite se la w ap wè l a fanmi l. Se ke se sa k fè nou di w sa ki pou ou a, lavalas p ap koute l ale. Donk ou gen dwa wè te gen 200, menm lè 200 ale, petèt si 50 ki te pou la, y ap tounen kanmenm. Men nou gon devwa anvè yo lè nou pa wè yo tou. Pa kondane yo. Bondye beni w. Epi mwen menm, nan menm Matye chapitre 24, le vèsè 44 ki mande pou nou teni nou, pou nou mete nou prè pou yon randevou ki si enpòtan. Byeneme nou konnen Matye chapitre 24 se yon liv pwofesi li ye kote disip yo, yo te toujou la avèk Jezi, yo t ap poze l dè kesyon, e Jezi te di tanp la gen pou l kraze, pou l rebati nan 3 jou. Men kòm Jezi Kris se youn nan pèsonaj ki te toujou renmen pale an parabòl. E lè Jezi ap pale, li toujou rantre nan yon parabòl pou l vini nan yon sijè ki dwat. E se si, se rezon sa a, lè l te konn ap di tanp lan gen pou l kraze. E se si mesye yo t ap poze l kesyon kilè sa va fèt. Men Jezi nan Matye 24 sa a, li bay, lè w li Matye chapitre 24 depi nan vèsè premye, ou wè li eksplike w tout sa ki gen pou rive avan jou sa a vini. E nou jwenn prè de 4 liv ki di menm bagay la, Matye chapitre 24, e nou jwenn le liv Joël chapitre 2, se menm pwofesi an ki pale de jou de Letènèl. E si w al li nan chapit 2, nan vèsè 2, li eksplike w kòman jou sa a se yon jou ki ap amè, se pa yon jou k ap dous ditou. Epi nou jwenn nan Mak chapitre 13, le vèsè 13, li pale de menm pwofesi de retou lè Jezi ap retounen sa, ou di mwen jou delivrans ki pou moun ki asepte soufri yo, se pa yon bagay ki pral dous ditou. E lè nou jwenn nan 2 Timote chapitre 2, le vèsè premye e 3 e 4, li. ba w kòman lòm ap ye nan dènye tan an. Alò, nou pa konnen si ou menm ou ta fè yon.